40èm anivèsè Koral Flamme Céleste nan Egliz Evanjelik de Nazon, se te dimanch 20 oktòb 2024 la. Yon 40èm anivèsè ki te make notaman pa dè konferans e dè moman de priyè, men ki te konkli avèk yon jounen selebrasyon espesyal dimanch 20 oktòb la, avèk notaman yon kilt espesyal nan maten e yon konsè an fen de jounen. Reyaksyon kèlke manm nan koral la, kèlke imaj de kòman jounen sa a te pase, se sa nou pral pataje ansanm nan videyo sa a. Non pa m se Eric Jura. Mèsi paske ou jwenn Koze Kretyen pou yon lòt videyo. Nou di Bondye mèsi pou opòtinite sa a ke nou genyen. E gen anpil koral, anpil gwoup ki fòme, ki pa fè dezan, ki pa fè senkan yo kraze. Men nou menm Bondye pèmèt e jodi a n ap fete 40 tan. Ki se yon gran jou de manifestasyon e de selebrasyon 40èm ane ke koral la konnen e nan legliz la, ayè. Donk nou di Bondye mèsi davwa ke li te asiste nou. Aktivite nou te genyen pou 40 an sa, nou te genyen de seyans de priyè, matine de jèn, e answit nou te vin genyen 3 jou de konferans. Donk avèk de pastè vrèman ekselan ki te ede nou nan sans sa. E tèm nan li di, Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Donk se avèk tèm sa nou te pase pwòp konferans lan, e maten an ankò nou te gen yon selebrasyon kote ke nou te gen yon koral ki te envite, e nou menm tou nou te la, nou t ap chante, e nou te vle pèmèt ke jounen sa li se yon jounen ke nou dedye l a Letènèl. Le Seigneur a fait pour nous de grandes choses. C'est pour cela nou nan lajwa. Nou nan lajwa. Donk, n ap di Bondye mèsi pou tout pwojè ke nou genyen. Nou gen pou nou rezoud trè pwochènman. Donk, nou gen yon CD pou nou ta sòti, kèk mòso. Donk, nou ta anvizaje sa. Donk, nou gen sa kòm plan pou nou reyalize. Donk, nou, ane k ap vini yo, nou swete ke Bondye ap kapab reyalize pwojè sa yo pou nou.